Men nou sanwont anpil. Ou pa wont antanke mari m? Kote w te ye la cheri? Kote m te ye la? La m te ye wi, nan chanm nan. Ou pa t wè sa? Kòman nou sanwont lan? E li menm, m la, e li menm ki vin moute sou mwen. Li menm ki vin moute sou mwen. Se yon ti relasyon an kachèt nou genyen, w ap rete nan kachèt. M pa kapab, m pa kapab. Ou pa kapab? Ki sa k pase? M twò dous? Sa pa okenn pa. Mwen renmen nèg ou a. Kisa? Wi. E m nan relasyon avè l trè pwofon. Ou konprann sa m vle di w lan? Ke m pa kab kite l. Oh! Anndan ti tèt kay mwen pandan m fè w ba w ti ladesant lan. Bebe, ban m di w, sa k pase menm? Dat ou di w ap kite madanm ou pou mwen, ou poko janm fè sa. Oh oh. Enben, alèz ou twò alèz. Adesant yo ba w isi a. Yo ba w adesant, m ap fè yon ti bagay avè w an kachèt. Ou wè w twò alèz, ou mande pou m kite madanm mwen. Ou pa dous, ou pa ka kite l pou mwen? Si m pa dous, m dous wi. Ebyen, poutèt sa menm, bebe, kite l pou mwen. M ka madanm ou. Ou ka madanm mwen. Wi, m ka madanm. M pa di w pa ka madanm mwen. Ou te vin jwenn madanm mwen la, e isit la, y a desant yo ba w. Se yon adesant yo ba w isi a la. Ou wè tout sa w ap pèdi? Tout sa m ap pèdi? Ou vle m al jwenn yon lòt nèg? Isi a, adesant yo ba w, w ap rete. Se yon ti relasyon an kachèt nou genyen, w ap rete nan kachèt. Bebe, m pa kapab, m pa kapab. Ou pa kapab? Ki sa k pase? M twò dous? Wi. Ah, bon. Oh. Enben. Enben, ok. Si w pa kapab, m ap fè l pou ou. Kisa w ap fè a? M ap kite l pou ou. M ap rele l, m ap di l konsa ke m ap ba l esplikasyon. W ap rele madanm ou, w ap ba l esplikasyon? Wi. Anndan kay la, la kote yo ba w adesant lan? Poukisa w ap pede repete bagay sa konsa? Men se adesant yo ba w yon kote, n ap fè yon ti bagay an kachèt. Se sa m vle fè w konprann. M pa kapab, m pa kapab ankò. Men fanm pa janm konprann anyen nan anyen. Fanm lan li menm ou pran l ou mete la, w ap ba l yon ti bagay an kachèt, kounye a ou gentan bezwen m pou madanm mwen. Mwen renmen w papi, m bezwen w pou mari m. An bon, si yon vye bagay ou pral ban mwen, al ban m yon vye bagay. Bagay mari sa w ap pale a. Ou byen dous epi w vle m kite. Ban m di w ma chérie, m konnen se ladesant ou ban m fè la. Sa k pase? Men m gon pawòl pou m di w. Se pa okenn pawòl pou m di w. Se pa okenn pawòl. Mwen renmen nèg ou a. Kisa? Wi. E m nan relasyon avè l trè pwofon. Ou konprann sa m vle di w lan? Ke m pa kab kite l. Oh! Anndan ti tèt kay mwen pandan m fè w ba w ti ladesant lan, ou gentan pran nèg mwen nan men m la? Non, m konnen sa e m ap toujou gen yon respè. Men se yon bagay ki pase ke m pa ka kite. Konsa menm? Yo te di m sa m pa t kwè. Ebyen, ban m di w. Ebyen, w ap oblije chache yon wout wi pou w pa kite m la avè l. Sa, repete sa w di a? M ap ba nou kay la, w ap ba nou kay la. M ap ba w kay la? Pandan m ba w fè ladesant anndan ti tèt kay la, m ap ba w kay la? Cheri banm di w yon bagay cheri. Ou wè ti tèt kay isi a, mari m ki peye l ban mwen. Ou te vin jwenn mwen a mari m la. Li ka peye yon lòt pou ou. Eh, si gen pou ale se ou k pou ale paske ou te vin jwenn mwen la ansanm avèk nèg mwen. Sanwont, ou pa wont pou di e mwen k pou ale. Sa w gen la bebe? Mwen di madanm mwen bagay la. Paske jodi a la, li rele m nan travay la, li di m gon bagay pou di m byen move, men m vin la m pa jwenn li. Ou genlè di madanm mwen bagay la. Bebe, ou panse m t ap janm fè sa bebe? M pa di l sa non. Ou pa di l sa? Non, m pa di l sa. Bebe, poukisa w ap mande si m sye? Se fini, poukisa w ap poze m tout kesyon sa? Bebe, vin nou fè aksyon. Men nou sanwont anpil. Ou pa wont antanke mari m? Kote w te ye la cheri? Kote m te ye la? La m te ye wi, nan chanm nan. Ou pa t wè sa? Kòman nou sanwont lan? E li menm, m la, e li menm ki vin moute sou mwen. Li menm ki vin moute sou ou menm ou son lòt manman sanwont m te di w mete w deyò isi a e ladesant m t ap ba w fè isi a ou te soti pou w te pran nèg mwen nan men m. Epi ankò sou kabann m ap kouche avè w ki kè w genyen? Kot respè a? Ou te gentan mete l klè nan kisa? M te di l tout bagay, m te gentan di w si w pa t di l sa mwen m t ap di l sa. Ah, ah bon, kisa. Franchman. Kisa, kisa w vin di m la? Ou te gentan ba madanm mwen gwosè manti sa sou do m? Manti sanwont, chak swa w pran la sou kabann mwen wi. Chak lè m soti mwen al travay w ap ban m pawòl wi. Enben, men, men sa n ap fè cheri, n ap mete l deyò. N ap mete l deyò. Mete nou, mete nou deyò. Ou sanwont. Mete nou deyò sanwont, ou pa wont? M te mete w deyò deja, yon jou m te ba w pou w t ale. An, ou t ap vin pran dènyè kras la sou kabann nan. Sanwont. Ou deyò men m prale a mennaj mwen paske li pi dous pase w. Pa nan chawony ou ankò.